Fritay deja? Non, m poko manje fritay. Guys, m gen yon bèl ti mizik m pral sòti la pou nou guys. Oh! Li sanble a ti fritay tati Janèt yo. Bank of America bank la e pou mwen li ye, m kite lajan sou li lè m vle, m retire lajan sou li lè m vle. N chita la n ap di m balans mwen lou. M konnen m pa gen lajan sou li. Nou pa ka ap pede nwi sante m konsa. Premye bank mwen k sou moun konsa. M kite lajan sou li lè m vle, m retire lajan sou li lè m vle. Nou chita la n mesaj nan mouda m. N ap pede raple m ke m razè. On rapèl n ap fè m la. M al tande yo di konsa koko m nan lari. Se pa mwen, e pa mwen. Videyo a nou tande a menm mwen menm tande tou. Ebyen nou pa konn vwa m le pèp. Se pa mwen non pli. Pipo, si yo ta di bòbòt ou nan lari cheri, men sa w ap fè. Men sa w ap fè. Dayè, nou zanmi, nou gen WhatsApp lòt, nou gen telefòn lòt. Voye paw la ban mwen, m ap pran sa k nan lari a, m gade pou m wè, epi m ap vin defann ou. Tande? Gade betiz k ap di anba a mesye. Mwen Pipo, m pale avè w, pa menm tande sa m di a. Sa w di a Dodo? M di w konsa. Okipe moun k ap di bòbòt ou nan lari. Dayè, m gen nimewo w, ou gen nimewo m. Si yo ta di bòbòt ou nan lari, ou gen WhatsApp mwen, voye bòbòt ou ban mwen, epi m ap gade sa k nan lari avèk pa w la, m ap fè diferans lan pou m wè èske se vre ou pa, epi m ap vin defann ou. Kit se li, m ap vin defann ou. Kit se pa li, m ap vin defann ou. Believe me. Bon, bon, ok, wè, tonnè boule m Dodo, wè, depi w wè bòbòt mwen nan lari, son m ap fout, wè, m konn ki moun m ap pral touye. M konn ki moun m ap pike. Depi yon nèg pa Gade, ti boy nou pa pale, gad kot ti boy vin ankò ankò, mesye. Ti boy yo rikòde w wi. Ti boy yo rikòde w. Yo rikòde w. Ti boy ou antan ankò wi ti boy. Kòman si yon ti boy pa tout al nan lari konn kiyès ou pral touye. Mwen konn ki moun m ap pike. Jimmy!